Respè, pa paske Mika pa la ankò, men Mika se son atis ekstwòdinè, son moun ekstwòdinè. Nou travay nan estidyo ansanm, nou te konn fè toune kay yo, lè nou pa jwe akay. Donk, mwen ak Mika gon yon trè, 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 trè bon relasyon antre moun ak moun. E. E Ou se yon melodi, se Mika ki ekri l sou dènye albòm mwen an. Mika ekri l, Mika pwodui l, Mika te nan estidyo ansanm avè m. Donk, mwen ak Mika se, konnen nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt. Men m toujou ap di Mika, yo polivalan. Pa gen de Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, ah, pa gen de Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl, kwa. Li moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen.